Bonjou, bonswa zanmi entènot, se toujou yon plezi pou nou kenbe w enfòme. Mèsi paske w abòne, mèsi paske w like, mèsi paske w ap pataje enfòmasyon nou yo. Ebyen pèp ayisyen, yo bare André Michel k al envesti nan Sendomeng. Gen yon Ayisyen ki te nan espas kote ke André Michel li menm li te ye an Repiblik Dominikèn nan, li t al envesti nan Sendomeng, ebyen Ayisyen sa te tou pwofite moman sa, li te tou pwofite opòtinite sa pou l poze André Michel yon kesyon. Ki kesyon w panse l al poze l? Li mande avoka pèp la, ansyen avoka pèp la, li mande l poukisa li pa envesti nan peyi l, ebyen se Sendomeng li chwazi al envesti. Konn sa André Michel di, m vrèman sezi, m vrèman etone. André Michel di konsa, ebyen l oblije. Oblije kisa André Michel? Lè w ap sonje kòman ke ou te sou beton an ansanm avèk pèp ayisyen an, lè w ap sonje tout dega ke w fè nan kapital la an Ayiti la a, ou ka di ke w oblije al envesti nan Sendomeng? M pa kwè sa non. M pa vrèman imajine yon André Michel k ap di ke l oblije al envesti nan Sendomeng jodi a. Franchman, paske lè m ap raple m konpòteman lidè sektè demokratik e popilè lan, nan epòk ansyen prezidan Jovenel Moïse t ap dirije, franchman m poko janm ka konprann ke se André Michel k al envesti nan Sendomeng epi l gen le kouraj pou l ap di ke li oblije. M ap imajine m gen de moun k ap di la pito se yo ki te antre e pito se yo menm ki te rankontre ansanm avèk misye. Wi, t ap pran anpil kou. Nou raple nou dènye kou ke kèk Ayisyen te fè sou li nan moman ke l t ap bwè ti byè li nan otèl. André Michel fin di ke malere pa nan fèt. Ebyen yo jwenn André Michel k ap byen pase. Ebyen se menm moman sa tou, André Michel te pral viktim, ebyen gon je l ki te manke pete wi. Gon je l ki te manke pete pou koken, gon je l ki te manke pete pou odas, paske m poko janm wè yon moun ki genyen nivo odas sa, m poko janm wè yon moun odasye nan nivo ke André Michel ye la. Franchman, m poko janm jwenn yon moun ki kapab gen odas sa. Ebyen jodi a, li nan pouvwa, jodi a, André Michel ap souse e siwo sa k gen nan pouvwa a, ebyen kounya li di ke li oblije al envesti nan Sendomeng, l al fè fòtin ekonomik li nan Sendomeng paske l fin patisipe nan kraze peyi a. Oparavan, ou te konn jwenn André Michel sou beton an. Oparavan, ou te konn jwenn André Michel nan manifestasyon. Oparavan, ou te konn jwenn yon André Michel k ap fè konferans pou laprès, k ap di, wi, se prezidan Jovenel Moïse ki lakoz ensekirite. Se prezidan Jovenel Moïse ki lakoz masak Lasalin. Se prezidan Jovenel Moïse ki lakoz moun ap grangou. E l te menm di ke se mouri pou ansyen prezidan mouri, pou peyi a ka libere, wi. M pa konn si gen moun ki sonje sa. André Michel te di l ak bouch li, se mouri pou Jovenel Moïse mouri, pou peyi a ka libere. Men ansyen prezidan Jovenel Moïse mouri, men yo fè konplo, yo asasinen ansyen prezidan anndan rezidans prive l Pèleren 5, gwo 7 jiyè 2021, ebyen jiska jodi a, m kwè prezidan genyen prè de 20 mwa depi ke yo te asasine l. Ebyen, jis kounya, nan moman ke m ap pale a la, tout moun ka konstate ke bagay yo vin pi mal. Tout moun ka konstate ke ensekirite a ogmante. Tout moun ka konstate, ebyen, chomaj lan vin plis. Tout moun ka konstate kounya grangou ap touye moun. Avan yè m ap gade yon mesye, tout zo kòt li parèt wi. Grangou wi k ap touye mesye a. E tout moun ka konstate lajan ameriken an monte plis. M t ap swiv yon tweet André Michel, li t ap di ke pouvwa an plas la lakoz lajan ameriken an ap monte, e lè sa m raple m, li te kapab nan 50 goud. E jodi a, ou genyen dola ameriken an ki evalye avèk prè de 200 goud, si m pa twonpe m. Ou pa wè André Michel pale de bagay konsa. E tout moun wè aklè, tout moun konstate klèman li te sèlman t ap jere afè politik li, men l pa t gen anyen ke l t ap fè ki pou wè ak pèp. Petèt se grangou ki te lakoz André Michel te sou beton an. Li te konn wè l ap swe nan manifestasyon. Petèt se mizè. Petèt se bezwen lajan ki te akoz li te konn sou beton an. Men pa t gen anyen l te konn ap regle pou pèp. Ebyen jodi a, André Michel, André Michel nou te konnen an, l al envesti nan peyi Sendomeng paske l santi ke kondisyon yo pa reyini nan peyi Dayiti pou l ta vin depanse lajan ladan l. Men l bliye si lè prezidan Jovenel Moïse te la, li te konn ap manifeste, li te konn ap brile kawoutchou, li te konn ap batay kont ensekirite. Se kòmkwa w ta di tout pwoblèm sa yo rezoud. Se kòmkwa w ta di kounye a Ayisyen ap byen viv. Se sa ke l vle fè santi. Men m garanti w tou, gen de moun la si yo ta tonbe sou misye, m garanti w li pa t ap soti vivan, paske odas misye rive twò lwen. M poko janm wè moun gen odas konsa, e m poko janm wè moun gen kouraj konsa. Ebyen jodi a l pa wè ki wout pou l pran, li te pran pòz vrè patriyòt li, ebyen jodi a l pran wout Sendomeng, l al envesti. Ebyen kounye a n a konprann pèp ayisyen. Kounye a n a konprann, se pa tout bèl bonjou ki vle di zanmi. Kounye a n a konprann, se pa tout fwa ke moun nan montre ke l ansanm avèk ou vre, li fòseman yon verite. Si André Michel ka trèt pèp ayisyen, pa gen moun ki pa ka trèt nou tande. Pa gen moun ki pa ka trèt nou. Veye politisyen sa yo tande. Veye nèg sa yo ki di ke yo se politisyen nan peyi.